Bonswa tout moun. Non pa m se Mariam Haiti, mwen se prezantatris Se Fanm. Se avèk anpil jwa e avèk anpil lanmou ke mwen parèt devan nou aprèmidi an pou nou fè yon ti pale sou kokennchenn viktwa seleksyon nasyonal feminen de foutbòl lan fèk sot ranpòte la. Sa te fè m plezi anpil pou m wè tout rezo sosyo, tout moun ke m konnen e menm televizyon te panche sou evenman sa a, kote ke yo t al akeyi medam yo ki fèk antre ann Ayiti jodi an pou yo ba yo akèy ke yo te merite. Medam, mèsi. Mèsi anpil pou tout sakrifis ke nou sot fè la. Mèsi anpil pou tout detèminasyon ak foug nou te mete pou nou te ka ranpòte viktwa sa a devan Kanada 1 bi a 0. Sherley, ou se fanm lakay mwen, ou se jèn fi lakay mwen. Nou son Leyoganèz menm jan avè w. Se tout on fyète pou mwen, pou mwen genyen w pami nou menm, pou m konte w pami fanm djanm k ap grandi. Ou gen anpil talan. Ou gen anpil detèminasyon. Mwen swete w kontinye konsa. Epi m ap di tout moun, tout fanmi l, tout sipòtè l yo, kontinye ba l ankourajman. Li bezwen sa. Viktwa sa se pa sèlman pou li menm sèlman. Li pou plizyè rezon. Premyèman, ann Ayiti toujou gon stigma. Ayisyèn, gen de bagay yo ka fè, gen de bagay yo pa ka fè. Gason ka fè tout bagay, fi gen esepsyon. Jodi a, Sherley demontre nou se pa vre. Dezyèm bagay, sa fè plizyè tan ke sou rezo sosyo, gen anpil vye konotasyon k ap pase quand il s'agit d'Haïti. Jodi a, vwazen m ap pale de Ayiti, l ap pale de li de fason diferan. L ap pral pale de kijan viktwa sa li menm, li konsiderab. Paske nou se sèl ekip feminen nan Karayib lan ki risi rive nan opòtinite pou n ale an Frans, pou n al patisipe nan koup FIFA du 5 au 24 août 2018. M espere m ap la avè w Sherley, avèk tout ekip lan, anpil lanmou, nan non Se Fanm e nan non tout fanm k ap swiv mwen yo. Mèsi anpil.